Bruno Billy. Donk, ban mwen li l pou moun yo, e se, tankou Mas Powèt la di, se djòb pa mwen isit la nan show a, e fè lekti pou moun yo. Ok. Carel Pèt di konsa ke, an nou pale bagay serye paske m wè nou fokis sou bagay ki mwen enpòtan yo. Sa ki rive albòm 3 a ap afekte revni vant iTunes yo, Apple nòmalman pa ta dwe chaje yon kliyan pou menm kontni e a plis ke yon fwa. Carel kontinye toujou pou l di ke agregatò a ka deside peye atis la sèlman pou vant ki fèt sou twazyèm vèsyon ki gen sèt mizik la apre pwoblèm copyright yo rezoud. Kidonk, mwen panse li posib pou lajan oubyen dola ki te fèt sou premye ak dezyèm vèsyon yo ka pa janm rive jwenn Wendyy si sa fèt. Moun ki te achte yo ta dwe mande iTunes ranbouse yo osnon kòb la ka rete pandye yon kote. Sa se tweet Carel Pèt fè a 9h34 maten an. Tweet ki fè 59 000 views, 33 reposts, 10 quotes, 237 likes, 9 bookmarks. Ebyen, Billy, se Wendyy dirèkteman ki pral bay repons a kesyon sa ke Carel poze. Sa se Wendyy Traka ki reponn. Mèsi pou enfòmasyon, konpatriyòt, men tanpri, m panse l ap pi saj si w kite iTunes deside. Si sa ou di a fèt vrèman, nou menm n a va avèti piblik la. Menm si se yon bagay ou panse, m pa kwè ou ta dwe pòs li pa rapò ak dega sa ka koze pou nou si moun yo al mande wobouseman. Epi Wendyy poste yon screenshot, e nan screenshot la ki di ke, m ap li pou nou, lorsque je supprime une publication, est-ce que je reçois toujours mes gains? La réponse est oui. Supposons que vous décidiez de ne plus rendre disponible une publication en quelque raison que ce soit, vous recevrez toujours les revenus que vous avez gagnés pendant que votre musique était en ligne sur les plateformes de streaming jusqu'à ce qu'elle en disparaisse. Les revenus seront versés sur votre compte conformément. Donk, se sa. Tweet sa ke Wendyy fè, ki gentan fè 171 000 touche, 316 reposts, 186 quotes, 931 likes, 17 bookmarks. Donk, Billy, nou pa genyen Wendyy. Erezman, nou genyen Carel ki ansanm avèk nou. M espere ke Carel li repons ke Wendyy bay la. Donk, nan vwa Billy, nou ta ka di ke erezman, nou gen reyaksyon a cho, n ap gen reyaksyon a cho Carel sou tweet sa, e tout kote mwen vire sou entènèt la pi gran, se tweet la e repons sa k ap fè la une d'actualité. Carel, nan vwa Mass Power, se pa vous avez la parole, vous êtes la parole. Ok. Bon, e m kontan ke Wendyy reponn mwen. Entansyon m se pa t pou l al fè moun mande ranbouse. Se pa sa ki te entansyon m. Entansyon m, jisteman, se te atire atansyon sou ke li posib, e sa m ap di a, li posib ke misye pa resevwa revni yo, espesyalman si gen copyright strike sou yo. Screenshot ke Wendyy poste a, tande byen, wi, e m ka li tout, men si m al sou paj, paske m te retweet Wendyy sou li, li di se lorsque je, ok, sa vle di se lè se atis la ki siprime albòm li, sa Wendyy an, 100%. Se pou sa ke m reponn, m di 100%. Men nan kad copyright, dapre sa ke mwen konnen, dapre sa yon moun ki jeneralman gen konpetans pou sa te di m, se ke jisteman li posib ke yo process revni sa yo e kòb sa rete pandye yon kote. E si gon bagay pou nou retni nan sa ke m di a, se kòb ki rete pandye a. Sa vle di kòb sa, jisteman, li ka rive ke si petèt Wendyy pa mete m pa konnen non, team legal li deyò, etsetera, li ka pa janm ka rekipere kòb sa. Se te jis atansyon moun ke m t ap atire sou li. Se pa te pou m te al mande moun ranbouse, se pa sa ke l te ye. Dayè, m pa kwè ke Chinwa pral nan mande ranbouse kòb ke yo bay Wendy, tu vois. Donk, m pa kwè ke se, anfen, m pa kwè ke yon moun ta ka konprann se sa m te anvi di, ou konprann? Men, ankò yon fwa, sa Wendy poste a, l gen rezon, 100%. Se atis la ki deside retire mizik li, paske atis la mèt mizik li. Men lè si se yon copyright, e lè m di sa, m baze pa rapò a en, pwoblèm Danola, e sa k ap fèt avèk BE a la kounye a. Kounye a, si m fye a sa ke Wendy di a, ce que n pa janm konnen, puiske misye pa pale an fèt, li ka se li menm volontèman ki retire mizik yo. Kounye a, si se li volontèman ki retire mizik yo, pa gen pyès ensidans. M pa konn si n konprann. Men si se copyright strike ke l genyen sou pwodui a, toutan pwoblèm copyright la pa fin rezoud, m pa kwè ke lajan ap process. Men pozisyon pa m. Wi, men, e Carel, sou eksplikasyon ba la, se egzakteman sa, e se kesyon ke misye bay, men, e donk, bon, tweet la ki gentan viral, e anpil moun, bon, konnen. M gade la, e pa de repons ki gentan gen, men kijan w pran l, Carel, èske w pran l cool, nice, oubyen m pa konnen, men. Paske m wè gen anpil pwovokasyon k ap fèt tou Oh otou wi, de tweet la. Bon, but, of course, tande, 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 of course, man, of course, man, tande, pa gen, tande, Wendy pa joure m, li pa di mwen. Se sèl sa bagay li di m ke, menm si m te panse l, m pa t dwe di l, m pa kwè sa, m tweet sa m panse, jisteman. So, that's it. Men apre sa, bon, misye rele m kòyòt, se yon tweet nòmalman. Se ke tweet mwen an ka kreye. Epi tout bagay nan lòd, n ap avanse. Bon, wi, men, sitou jodi an, e, m gen enfòmasyon ke nou pa genyen, sitou ke misye pa janm pale, se, defwa nou pa wè l epi l di moun yo al achte sa, al achte sa, e nou pa konnen efektivman si pwoblèm, kijan pwoblèm, si pwoblèm yo rezoud, e notaman Elwin Papillon k ap tounen owon, epi Be Relations tou li menm k ap tounen, bon, Be Relations lan se prèske yon dosye jan m di an ki pral yon lòt, k ap fè yon lòt wout pou kò l li menm, donk li te enteresan e enpòtan sou pwen sa. Bon, men, e m espere ke misye jwenn monnen epis la e ou klarifye ke se pa, se enfòmasyon ou te bezwen tou. E nou tout ki la tou, nou sètènman edifye de sa. Non, m pa t bezwen enfòmasyon an li menm, paske, brèf, yon atis jere biznis li jan l deside jere biznis li. Men sa m t ap eseye atire atansyon moun yo sou le fèt ke lè w gen yon copyright strike sou yon pwodui, ou pa ka monetize l. Kounye a, gon zanmi ki fèk tweet mwen ki di m ke Wendy te di ke se li menm ki retire yo. M byen kontan konn sa, e pwiske l reponn mwen avèk screenshot la, petèt afime sa. Si se li menm ki retire yo, li kòrèk. P ap gen pyès pwoblèm. Paske jisteman, m soti yon mizik la, epi apre sa m deside retire l, m mete yon lòt vèsyon, m fè sa m vle. Kounye a, yon fanbase k ap achte l a chak fwa ke m mete l. Men si se sou, si se platfòm streaming yo ki desann li, sa vle di gon case ki pending sou sa e yo p ap process payment. Sa ke m ta renmen, Carel, donk kounye a, si ta gen copyright epi ou menm desideman ke w retire l, kijan sa ka pase? Non, enben se sa, enben se sa. Gen notifikasyon ki rive jwenn ou, non, non, enben se sa, platfòm, non, enben vwala. Platfòm nan ap mete l atè san w p ap menm gen chans pou retire l. Paske se platfòm nan k ap jwenn copyright la, se pa ou. Se menm jan, lè, m sèten ke Wendy leve epi l wè ke li gen copyright BE Relation nan sou YouTube. Li pa t gon notis pou li. Yo pa voye notis pou ou nan kont. Just retire l, yo di w, oh, gon claim, al fikse l. Kounye a, jisteman, kòm albòm nan cho, misye re-upload. Kounye a, m kwè, sèl kote ke m kwè misye te di yon bagay, se paske lè albòm nan, lè dezyèm vèsyon an te vin nimewo 1, epi Mèsi a te toujou sou li, m kwè misye te di, nou ta tann mwen retire Mèsi a. Sa vle di, m gen enpresyon ke misye te toujou panse ke li t ap jwenn yon solisyon pou Mèsi a, Jis lè l t ap re-upload albòm nan sample a konplè. Epi finalman bagay yo eskalade jan yo eskalade la, vin ke petèt misye pa t janm gen tan fè sa. Men an menm tan, tout sa n ap di la yo, si w vle konpare tweet pa m nan avèk tweet Wendy a, se ke sa m ap di a, Wendy pa refite l. Se pou sa ke l di w ke l ap enfòme moun. M kwè ke Wendy plis reponn mwen pou evite konfizyon, pou moun pa di ke Carel di ke Wendy p ap touche sou de premye vèsyon yo, ki, kòm m achte twazyèm vèsyon an, kite m al mande kòb mwen. E sa m ta pral di w tou, Carel, paske sa w di a, se petèt la m rejwenn ni ou menm ni Wendy nan tweet sa, paske enfòmasyon w bay la, Wendy dakò sou sa, e m ta pral mande w sa tou. Ann di pa egzanp, m te achte mizik sa tou, epi mwen jwenn copyright pou li, mwen menm antanke konsomatè ki te achte l, kisa ki ka genyen, èske y ap remèt mwen kòb la oubyen kisa k vin pase nan ka sa? Men sa k pase. Lè w achte yon mizik sou yon platfòm streaming, ou genyen li avi. Paske w peye pou li. Se tankou w achte yon CD, w al lakay ou ak CD a, moun ki vann ou CD a pa ka vin repran l nan men w ankò. Ki diferan de streaming platfòm yo. Sa vle di, nan Apple Music, ou stream. Mizik lan pa pou ou anfèt. Mizik lan disponib pou ou paske w peye yon abònman, men w pa achte mizik la. Men lè w peye 0 dola 99 pou yon single, oubyen whatever pri ke yo mete sou li, oubyen 9 dola 99 pou yon mizik, mizik la pou ou. E se pou sa, pa egzanp, ke lontan, anvan menm ke Apple te gen Apple Music, piske kounye a iTunes fè pati de Apple Music, anvan ke Apple te gen Apple Music, se te sèl store oubyen store ki pi popilè, ansanm avèk Amazon Music, pa egzanp, kote ke ou kapab just telechaje mizik lan dirèkteman san w pa oblije stream li. iTunes Store la pa yon platfòm streaming. Se yon platfòm kote ke w achte mizik yo pa albòm, single, oubyen pa EP, oubyen jan w vle, jan atis la mete l disponib pou ou. Donk, lè w peye pou li, ou peye pou li avi nòmalman, selon tèm avèk kondisyon ke Apple fè yo. Kounye a, ann di ke yon atis sispann vann mizik li. Si atis la sispann vann mizik li, m kwè ke genyen yon kloz ki di ke gen yon delè ke w kapab fè reklamasyon de ranbouseman. Pase delè sa, ou pa kapab fè l. Men sa m t ap eseye eksplike jisteman, se ke si se yon copyright strike ke yon atis bay, se pou sa ke yo retire mizik lan pou pa gen aksè a li menm ankò. Tout moun ki te download albòm iTunes, pa egzanp, ki te achte albòm nan, yo ka petèt reyalize ke albòm nan tou gri kounye an. Tit mizik lan ka la devan yo, yo pa ka play li paske l pa disponib. Donk, lefèt ke l pa disponib, m ka toujou di, e se sa ki rive nan sa n ap pale a, m ka toujou di, but wait a minute, mwen m achte yon albòm, e bon, m pral ba w egzanp. M byen kontan ke m rive la. M pral ba w egzanp. Sa w ap esplike a la, se sa ki rive m. Paske lè m al eseye play, yo di m li pa disponib. Disponib, bon, kite m pran yon egzanp, kite m pran yon egzanp avèk ou. M ap pran yon egzanp fasil avèk nou. M ap pran yon egzanp trè senp. Roody Delpé voye albòm li an konplè pou m tande depi me 2022. Misye soti albòm nan ane pase la. Ann di ke mwen menm, paske li fasil pou kreye yon kont DistroKid oubyen TuneCore, mwen monte sou TuneCore, mwen upload albòm Roody a. Se pa mwen ki pwodui, se pa mwen ki fè mizik, m just upload li. Apre sa, anvan menm ke Roody wè l, m jenere yon ti kantite kòb, m pran l, mwen desann li. M fè kòb la. Men si se platfòm yo, e dwa platfòm yo se pou pwoteje dwa atis la, lè Roody fè yon claim, li p ap onèt a Roody e platfòm yo p ap fyab si yo pèmèt ke mwen menm Carel m ap fè kòb sou Roody san m pa Roody. Donk yo pa ka peye m pou sa, si gon copyright strike sou li. M panse egzanp sa petèt plizoumwen pou kèk moun. Donk se sa tweet mwen an te ye. Se jis pou te montre yon ti kras kòman sistèm yo travay. Andy Beats, pa egzanp, te vin fè yon lòt reyaksyon, kote ke jisteman li te pale de kòd ke chak grenn mizik yo genyen. Men an menm tan, se ke Andy bliye mansyone, se paske albòm, mizik lan pa soti tankou single. Sa vle di yo ka toujou petèt jisteman lè yo fin rezoud pwoblèm copyright la, si se copyright strike ki poze, yo detèmine ok, pa gen pwoblèm. Se 2 mizik sa yo sou 12 mizik ki te genyen copyright sou yo, nou p ap ba w lajan ke mizik sa yo jenere a. Men an menm tan, sa m ap eseye di w, lajan an pral pandye kanmenm piske gon moun ki te peye pou li. Donk, se sa ki pwen pa m nan. Bon, se tout kote, fè Carel, tweet la, la eksplikasyon ke w bay la ko. Menm si pou mwen tou an pati, paske w fè a, jan w poze li a, li te kòrèk, te vrèman ke gen deba k ap fèt vre, men sa te enpòtan pou nou te konnen vrèman, èske wi, l ap jwenn kòb la, menm si ou te bay sou sa ke w genyen kòm enfòmasyon, men, m panse Men l ka toujou jwenn kòb la, wi, men fòk li rezoud pwoblèm copyright la. Sa, paske jan w di an vre. Si toutfwa se copyright. Men kounye a, si se li ki chwazi desann mizik la, ba li baton, men. La, misye enfòme ke se li menm ki desann mizik yo. Yeah. Donk, men, m pral poze yon kesyon, Carel, men mesye, se bon. M pa vle fè polemik. Èske vrèman gon fwadè ant ou menm e chinwa yo? Oubyen, m pa konnen, men. Bon, kite m di w. Bon, atis anfas mwen tout tan. Te gon peryòd anpil moun panse ke m te gen pwoblèm a Roody. M gen enpresyon te gon peryòd menm Roody panse m te gen pwoblèm avè l. Paske pa bliye m di w ankò yon fwa, nan festival rap kreyòl, Roody al chèche yon lòt moun pou prezante l. Li pa kite m prezante l paske se mwen ki host la. But hey, ou konprann, so, bon, nou pa janm pale de sa, anfèt. E te gon peryòd, Trouble Boy panse ke m te gen pwoblèm avè l. Espesyalman apre, byen si. Paske sa k pase, se ke, pa bliye ke lè bagay Rutshelle la rive a Roody, m te pran pozisyon m. M te nan team Rutshelle. Donk, lefèt ke m te nan team Rutshelle, nèg la ka panse ke, paske jisteman nou gon ayisyanri trè souvan, kote ke, jisteman, nou pa defann prensip, nou defann moun. Sa vle di, si m ap defann yon prensip trè klè, m toujou panse, kèt, Carel pa vle wè m non, Carel se yon nèg ki enfliyan sou rezo a, li pa vle wè m, m pa vle l pale de mwen, oubyen nenpòt ki kòmantè ke Carel ta ka fè, ki pa an favè m, paske se detwi l anvi detwi m. Donk, tandans sa, se yon tandans k ap kontinye. Jan m te toujou di l, pa egzanp, nan kanaval, pafwa, yon ane, se fanatik Djakout ki gen pwoblèm avè m. Ane apre a, se fanatik T-Vice ki gen pwoblèm avè m. Si Rockfam, mesye, ta ka rive panse ke m gen pwoblèm avè yo jiskaske yo bif mwen e al di nan radyo ke m ap bòykote yo, pa gen anyen moun pa ka fè pou mete moun fas a moun, man. Paske nèg yo konnen trè byen se pa t vre. Men yo di l, paske li fasil pou di on moun, ah, animatè sa ap bòykote m. Paske kounye a, lè moun nan pral gade, pral di, men vre, animatè sa pa janm di anyen pozitif, non? Oubyen li toujou fè silans, wi, lè moun sa fè siksè. Men yo pral chèche tout ti pwen pou kole. Mwen, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm a Wendy. Kounye a, anpil moun, mwen wè de twa, m pale avèk de twa chinwa, pa egzanp, ki di m ke, ah, pwoblèm ke yo gen avè m, se paske jisteman, mwen byen avèk Trouble, mwen byen avèk Baky, ou avèk Steve. Wi, byen si, mwen gen de relasyon prive pèsonèl avèk Trouble. Sa vle di, avèk madan Trouble tou, avèk Baky. Mwen, sa e moun mwen yo ye. Sa vle di, m al nan maryaj, m anime maryaj Trouble, mwen hang tout weekend avèk tout ti mesye yo. Donk, nou gen relasyon odela de yon relasyon pwofesyonèl. Men kounye a, si Trouble grennen yon tenten, brother, m ap di Trouble grennen yon tenten si m gen pou m di l. Si Gaël fè yon gaf, m di Gaël fè yon gaf. Kounye a, si Gaël panse ke si m di l fè yon gaf nan medya, Gaël pa zanmi m, paske Gaël konnen djòb mwen, se pou m fè travay sa. Djòb mwen pa pou m achte figi pèsòn moun. Donk, this is what it is. Kounye a tou, kòm mwen menm, kòm pèsonalite ke m genyen, si m nan yon espas e m tande y ap pale de moun e y ap bay move enfòmasyon sou moun, toujou parèt kòm yon moun k ap defann moun. Trè senp. Pozisyon m pran pou Danola, m pa gen konvèsasyon prive pèsonèl ak Danola. Non, Danola pa zanmi m. Pozisyon m pran pou Sondji a, m pa gen relasyon. M wè Sondji kilè? De fwa nan lavi m. Men kounye a, si Sondji nan yon bif, pa egzanp, kounye a, nan moman, si Sondji antre nan yon bif avèk yon lòt atis, fanatik lòt.